Se nan vil Miragouan, yon gro bandi tombe aye dimanche la. Jen Amessa kirele le sterv, ki tap opere nan Miragouan, li te kite villa a koz komise gouvernement Miragouan, jan Ernst Muscade te kouri deye goup Amessa yon an zon. Bandi sa te retoune nan vil Miragouan, sou lod ansyen senatene nel kasi, selon papa Jen Gassonsa ki te nan Mikola Presse. Papa jen ga sou an, mandi, tan pri souple pou nen el kasi retoune vin chante an teman pitit li bali paske se sou lod li, li tap opere nan vil sa. Si se mwen men m kap di ou, ou pap kowe. Moun pral tan de deklarasyon, papa jen mandi sa ki tombe ye an babal. Chay sot sou tet li tombe sou zepol, bon, sa kap pase le moun kon sa. Menan matmoazelze mensyye, moun kon toujou tan dey, Papa ki reme pitit, ebyen bagay yo chavire net. Yo pitit kap eksplike lan moul gen pou papal son bagay ki ekstraordiner. Li menm arrive fe pitit pou papal, bagay la komplike. Me kom nou kone, jan de histwa sa yo pou kompren yo, fo algade ki jan sa te komanse. Ebi freze se so bien eme, mbral ba ou tout detay. Nan mwa desem nan la, mesi yo pa nan jwet, yon polisye ki finre le menaj li, ki dil kon sa, vin kote, vin bomo livrezon, malgre l vo e la jan machin, bay menaj la, menaj la pa met pye, e la prelel nan telefon, li pa jwen ni freze se so bien eme, misye deba ke ka ifi sa, se pa delobe li pa fe nou. Mwen pra l'eksplike ou. Mwen evite ou ale chèz ou chita konfantableman, fou ko zami e fò pa ou rentre la kay ou se yon plezir. Mwen pra l'ba ou tout tripotay sa yo nan bonti mamit, san retire et san mette. Bonjour, bonsoit tout moun, kouman ou ye? Enkanyon lot fwa map diyo mersi, mersi pasko fen konfians pou nou informe ou, e mersi pou fidelite ou ak pasye sou, mersi pasko like, mersi pasko abone, e mersi pasko pataje videyo a, sa fen plezi apil-apil. Enkanyon lot fwa, soufen k tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken videyo se zami pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont ay, kont sa ki sete, tou ron san fon. Mersi a chak fanatik ki te komante, repons lan se bag. An pati krik krak pou nouvo kont ke nouge, yon ti bonom ka plen kay, yon ti bonom ka plen kay. Pa isite a kite eleman de repons pa ou la nan komantèran la, sa ap fè nou plezi, anpil anpil. Gwa nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al ekranje, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fou koko. Mè nan matmoazèl, se mèsyè bagay yo komplike, bagay yo tris, e, mè zami, bon. Nè nè kasi mèm nan tout sos, ala tra ka papa. Freze se mwen eme, yon jen bandi tombe yeswa dimanche nan Miragwan. Jen gaso sa, li rele le stev, li tap opere nan Miragwan, li tekite villa a koz komise gouvenman Miragwan nan, jan Ernst Muska de nou rappele nou de... Glop beyi e komise safel te mem arive, me te nenel kasi an bakon tou pou deza lod frezis. Oui, jen ga son sa ki te kouri ki te Miragwan, Jean-Ernce Muscade te kouri deyel, ebi bandi sa vin retounen nan vil Miragwan anko sou lod ansyen senate nenel kasi. Selon papa jen gason sa, ki tap pale nan mikro, radio, interval. Papa jen gason waman depou nen el kasi, tan pri souple, san pri san kont, vin anterre pitit li bali. Nafè remake, ebi freze sa mien eme, le sterv ki se non jen gason ki tombe an babala, te spesyalize nan brakaj nan vil Miragwan, selon komiser gouvenman Miragwan. Antan de deklarasyon. papa victime. Pas contre, Nenel, Nenel a pétouillé nous toutes. Mais vous ne vous dites pas là? Nenel merci vous Nenel qui la colle, petit peu, vous mourriez. Nenel merci vous Nenel Kassim, vous mettez petit peu dans la rue, mais vous n'avez pas grand grand une petit peu, Nenel Kassim. Nenel, vous Monsieur Mais journaliste, vous m'avez dit, vous Jounè yo di alè sèb ki mou ya ba lot moun ki tuyèl nenèl ki la poti moun. La, jèm konè m depase m depote pitit mwen metèl jous la gonav. Nènèl di ti moun yo yo mèdvini. Y fwe kolan ba riyèl. Mèl touye pitit moun. Yo touye l. E kè san m mande? Bon, sa pou m mande. Lè ta y se pa bwoy. Manti. Sa m wakase mè m am dadine. a di nènel kasi bin fante mwen pitit mwen, ba mwen. Ou ba espere ke sou mande jistis wap jen jistis. Nou ba jen jistis an a iti. Nou ba bè nèman de jistis. Bon, prezidèm moun, il ba ren jistis, e mwen mèm. E mwen mèm bouda chire takoum. Hon po ou mwen, il ba ren jistis. Men si tou a, ki sa jè dan fè? Bon, pitit mwante nan la ri, ansam avek ekip nènel kasi. Ban nènel, ban bè bienemè, sansam avek ou, nou ta pwoksyonè. Nan la ri, mte pale ou, mte di ou nou. retiwe kon nou. Okay. Men, jiska prezan, yo vina arive. Depi pou de janvye 2000 korbe. Mwen prati moun sa yo, mwen voye yo lagon av. Kote yo yon amitan famim, nen el di yo met vini pap gan e ankor tout bagay fini. Merci. E poutan, nen el te bezen chouge yo. Mwen mwen touwe lankan ben? Mwen leletez Ki ve menon babi? Ve menon mrele letes papam nan. Letes ki sa? Letes matis. Bon bagye bobleman nenem. Se mousse. Hadje la vi sa o. Non bagay yo komplike freze se bien emi. Me esko konen tou gen parang visye? Freze se bien eme se bagay ki triswi? Loko aze ak yon parang visye. Donk, selon deklarasyon papati jen gason an, Li fwa konen kle, kelde konen pitit li a kon a fe vie bagay E se pou rezon sa ki fe, li pren pitit li, li depote li, li voye li jis la gounav Li voye pitit li an ba piye famil, li retire li nan miragwan A koz ke, ebi komise gouvenman tap cheche misi Koun ya la, bagay la kle devanje nou se ke tout opere misi tap opere ya Se sou lodnen el kasi, nou freze se bienimi, bagay la kle Se sou lot nan el kasi, dok fwa nan el kasi ta ban ou eksplikasyon de pati sa, ay gran moun zave ba moun kap bay mati yoy. Donk, sil do kon sa, se nan el kasi, kire le pitit li, dil toune tout bagay fred kom etadone. Jovenel a le freze se bieneme, yo touye jovenel, e le ou fin touye jovenel kounya tout si volo ou te kreye, tout si gang yo te fè nan peyi ya ki te nan ma ou, yo di yo just toune nan plasyon. E retounen ditiga sou an retounen an plasi. Se paske nan el kasi gen deje la polis. Mis kade ansam avek nan el kasi kyes ge plis pouvoa. Nan el kasi ge plis pouvoa paske deje la polis. La se boul geni. Esken gobran bagay yo fraze se bienim. Me koman neg fe gangan da peyi. E men syo sa o gon pratik. Depuis qu'il a monté plan pour kidnapper, il a pas été kidnappé, il a juste tout tué à la dernière minute. C'est si c'est s'est passé. Il n'a pas parlé il a perdu du temps ensemble avant. À la dernière minute, il a juste été eu fin final. Eh bien, papa ça, jusqu'à présent, l'héritier, la petite Nenel Kassi, qui pouvait nous chanter « Enterre ma petite libellie », elle a tracé papa. La sénat n'est pas une chance papa. ça n'était n'est pas toute vieille cause louche dans la République. Oh, l'éternel papa des fois, on regarde le monde, même chez la caille, il n'est pas bon, non? Tellement ça, mauvais plan, mauvais ras, vous voyez, c'est que? Qu'on y là, papa, ça, d'où, faut Nenel Kassi, v'une chanteur tellement petite, libali, parce qu'elle était déportée petite, el là, elle était dit, quitter zone, non? Donc, papa, qui t'a fait de faire petite, là, déjà, tu m'en vas, là, il y a zame, etc. Qui est-ce qui balise zame, non? Fait, on t'a questionné, Nenel Kassi, tout. Et tout. Ou pas qu'un ancien sénateur, hein? Pou nou pa jom site nou bon bagay, se toujou vie koze louch, volo, gang, kidnap, pin, asasina. Me men sye nou tale ve nivou a. A ve di nan nivou sa nou kriminelle menm nou pa ka arete san pa bre san. Ban nou van pi. Dok koun ya la, pa pa arete bie kalm, la ptonnen el kasi ki pou vin chantanteman pitit li bali. E bie, syouman, si pa pa ka pose l la ptonnen el kasi pou vin chantanteman, Eh bien, frères et sœurs, bien aimés, tout ce qui t'a passé dans la ville, tout moun li tape volé. Donc, c'est Nanel si qui t'a metté l'opéra même. C'est lui qui t'a metté le volant. Si papa, ouais, gade nous la police t'a arrêté petit-là, puisque nous sommes jésus, mais mette Nanel kasi en bas tout frère et sœur. Ils font bon bout de temps la garde à vie après ça, on libéral. Donc, mis Cassie est contre fait. Il est contre ça, fait. Kounia là, mais le jeune garçon Savine perdit la ville. Papa douce, c'est pour Nenel Kassivine, chante en termes de petite libali. Parce qu'elle était déportée petite la voie bien loin. Il y a une façon pour qu'elle soit capable protéger la ville. Il y a une façon pour la police pas elle Parce qu'elle est pas assez l'argent pour la gueule dans la prison. Elle n'en pas bagay gagner, frère et sœur. Il doit l'état dans la ville, etc. ge bagay la doat, pi do pitit liya kon vol la fe moun, kon brake moun, et cetera. Men on dire tout moun kap machans manen el kasi yo pa bon moun vrezi se. Oh non, mes ami. Ou kwe, ou ta ansyen senatet, tout moun ki an an entourage, ou se moun kap vol, se moun kap brake, se moun kap touye moun, se kidnap, se asasin. Hey! Bagay la komplike. En tou ka senatet, ou ge eksplikasyon pou bay ak la republik sou la moun jen ga son sa, pwiske Nou pa jam site nan bon bagay, se toujou vie dosye louch, dosye touye, dosye volo, dosye gang nou ap site senate. Non senate, mes ami, le veni vola, menm sou pa moun fè semblan ou moun. Donk, ouge eksplikasyon pou baye, e papa jen ga son an ap ton nou tan prisouple pou al chan ton teman pitit li bali, paske se ou menm ki la koz, se vel pitit li ga e ye dimanche la. Menan matmazel zemensye chay sot sou tet li tombe sou zepal, bagay yo komplike nan peyi da iti, le tan el papa. Ebyen, yon jen fom kap eksplike nan La moul gen pou papal son bagay ki ekstraordiner Juskas ke gade non jalouzi kon pete nan kaela ant li mem ak mamal Da ila son ti pitit ki te genye 11 lane Le l te komanse entre nan relasyon seksuel ansanm avek papali Ki jonsan te komanse? Yo souvan di nou pitit fis se pitit Papa nespa? Se ti moun ki toujou gade nou, kole sou papal, domi sou papal, etc. Si pitit sa a, te rete kwe, papal remen l tout bon vre. E pi nan kole sou lit, si pitit byen devlope, byen vini, papa ki son lot sangine, ki pa avan lot bagay pou l fe, se kouche ansam avek ti pitit la. Koman se fe ti pe so, fe ti pitit douz, ou le tete l etc. Jiska sken la rive, pe di ti pitit. Maman la nan ka e la, li pa kon an e. Me, li papa mande tipi tit la, eske lge yon tiga son kap ko zavell, li di loui, li, li di tipi tit la, fò prezante mni, li prezante l tiga son, egzatèman freze se, epi papa di en biye semenajou, katou jureman son mavel, etsetera, dok papa tchouay pou l chèchon kouverti, pou l mette sou zak malonet la fè sou tipi tit la. E mi freze se bienemme, Jou ap pase, mwa ap pase, l'ane ap pase, epi se kon sa, papa toujou ap toujou kontinye ap fe menm jan de pratik la, kouche ansanm avek ti bitit la nan kae la. Al aj de 13 an, ti bitit sa a, vin tombe ansente. Tombe al vin tombe ansente lan, papa ap pe ton diskisyon nan kae la ansanm avek maman, epi ti bitit la li menm oblije kouye al jwen ti menaj la pou l'dil, mwen ansente pou wou. Ti gason an pa ge problem, byen ke ti gason an kontenye li di pitit pa pou mwen, men l fosel li bal presyon, pa pal kot ti jen gason an tou, bay presyon dok jisk aske ti gason an vin aksepte. Menan ka e la freze sebyen eme, pa pa fe maman pase mouve moman, labjou redam nan, li dil se pasko ignoran, se pasko pa ge sens de responsabilite, se pasko pa kontrole ti fiya ase, ki feti moun sa a, arive tombe anset al aj de trezan. Li joure madam nan, li imil yel, li dil rek betiz et setera. E poutan, se li menm ki an de kay la, se li menm kapjere tout koze net. Apre ti petit sa fin akouche, al aj de 13 ans sa freze se bien eme, le el fin fe petit sa an de kay la, ave di papa, gran papa. Maman an kay la, el gon lot si sol tou ki an de dan kay la. Ki sa ki pral pase? Ti dam sa, lèl fin akouche, li pou alè senti gon vre lèm moun kap devlopè pou papal. Donk, maman ki andakay la, defwa lèl wè papal a, ap pale ansam ak mamal, li kon fè gwo jalouzi, gwo kole. Tout jalouzi sa lèl ap fè ya, maman li mèm li pa kompranay, paske lèl konè, pi tit li akouche, se pa pou papal koman papa tout ap pral fè, antrenan relasyon ansam avèk ti moun sa. Gè <tus> gaso mè zambi. Ke gason me zan mi franjman, baka la komplike. E mi franjman se se bien eme, jou ap pase, jou ap pase, le ti fisa genye 17 lane, li vin retombe ansent anko. Tombe le retombe ansent lan, se toujou pou papa li ansent. Toujou menm pratik la, li baye ti gason an okupel, li di ti gason an se pitit li, epi pojab ti gason, pitit se pitit papa liye. Prese se bien eme, papa pral rive nan kaela sotan deya la premanman an ba kout piye. Poul zil, yon timoun atrezen pa ka fin fon timoun, o mwen koun ya la ou pa ka kontrolel paske gon responsabilite timoun zageye, pou kite pou lal pou lot ankon pou lpote banoun nan kaela pou nou kipe, li fe madam nan monte masoufe pa bouda ankon yon lot fwa. E mi fwese se, -se byen eme, sa ki pral pase, al laj de 22 an, demwazel sa pral retounen ansente yon troazyem fwa. Troazyem pitit la, se pral pou papal. E sou troazyem pitit sa, fwese se se la zan yon pral pete, parce ke ti pitit sa vle pou papa se pou liselman. Li pa vle papa domine mèm chom a maman. Li pa vle papa raproche de maman lè. E papa li mem gonjol ap kase fey, ap kalme tipi tit la pou bagay la pa fe skandal. Me frese se bien eme, depi se koze louch wap fe, o mbo maten l pa kap ap pran la ri. Denye kouk pou touye kouk wwa, donk lè li gen yen 22 an, ebyen ti sel la gen tan nan 13 an. Lot tipi tit ki vide aprel la, gen 13 an. Sa ki pral pase... Pendant que elle a fait propter, maman elle parle. Elle a tendu à briller dans la chambre, tisseur. Elle a regardé qui salouait. Elle a vu papa, qui a fait même des choses, qui a fait avec lui, ensemble avec Tissea. Les choses sont compliquées. Elle a mis deux mains en tête. Elle a fait des choses. Elle n'a pas compris ça pour le faire. Parce qu'elle vient tomber d'amour papa. Elle est jaloux. Et elle a là. Elle joue avec papa, qui a fait même des ensemble avec Tissea. Tandis qu'elle a même fait trois petites pour papa. Donk, sityvasyon an komplike, la polis ete vni, mage papa meten an prizon ansanman vek tout promye pitit la pou komplis. Paske, papa ou baka fin fon bagay konsa, ou fon premye, ou fon dezyem, ou fon tozyem, e pou vin tombe damou, se nan fe jalouzi kou nyan la, ou pou al dekouvri papa kap fetisor mim bagay el. Nanjou kap vin yo la, ebyen, papap ge pou pase devan juj natureli, toujou ete konekte ansama kon nou konsa, nap pote denye detay pou sou dosye sa. E solit nou pou jounen jodi a, jen ap gade imaj sa, o la vaj, ayyyy, le denal vapa, sof jen yo kap kopron imaj sa. Adje la vi sa o, adje o, kouti myo finali freze se, nanjou. Nou pa di tout bagay net. Eske n sonje mou an sa? Emi, jan wap gade imaj la, sa, se le ou, ou fin rachon dan, dan souke ou ma woti fil sak la dan, e pou detire dan, voup, ou rachen. Non fin rachen dan, ou retire fil sak la la dan, paskoti ma rel. E pi kounya la, ou fe mè mè wansan ma gren dan, wap souke lou di, rat, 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 rat. moun bel dan, moun vie dan, e pou voup, Ouvo e le soudokay la. Donk, le dan pral pousse, epi dan li mem la bel, dan a blan, pa sou rache sak pa bo. Eh, nou stibid, kon rate te kon bay bel dan vwe? <laughs> Ke nan bagay, franchman te kon fel an te piti? <laughs> non, se ekstra wadi de freze se. Rache dan, tire soudokay, di rat, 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 mon bel dan, bon mon vie dan. Epi le dan a pousse, freze se, bien eme, nou rekomande. Sa ve di, fo bay kontre ak. Ou pa ka di rat pou moun bel dan. Ou di rat moun bel dan, ba mwen yon vie. Donk, kon sa doute ka di rat moun vie. Bon, moun bel base se rach ou rach, el se jete ou abjete el. Menon, fwa di rat lou balon bel dan, epi pou li mem, li ba yon vie dan. Donk, le la ba ou vie dan, son bel dan l ba ou, son dan tou nef, son dan ki pa pike, son dan ki pa ge kari, hein, son dan ki... Sondan ke ou kamoun lè sou li, et sètera. En tou ka, sète <laughs> bel mouman, sète bel pratik. Chay sote sou tèt, li tombe sou zépol. Mèdam, matmoazèl, zèmèsyè, donk, uh, sètyasyon komplike padan fè anè sa. Nyon polisye, arrive bou lè kaj menaj li, ak tout sa ki la da. Ki sa k'pase? Kom nou konè, souvan nou kon wè, jènyo kon ap di, hey, pou komanseman mwa sa, ou fè tel bagay deja? Ebyen, polisye sa a ki goun pratik ansanm avèk menaj li, chak mwa komanse, fok yo getan fon distre yo, fok yo getan fon kole frezise. Ebyen, kom moun kone, situasyon difisil nan peyi da iti, padan de denye mouman yo la, pa vreman gen la jan. Polisye sa a ki anvi fon kole ansanm avèk menaj li, frezise sebyen eme, sa ki pral pase, hey ! Li pral di menaj la degaj ou gade sek pa pram pou ke mpa getan fon kole. Sek pa pram pou mpa getan dekouvri chat la pou mwa desem nan. Ebyen freze se, demwazel la pral dil ke li pake kob, tan pri souple, voye la jan pou li pou lka pey machin, yon fason pou lka albali livrezon wala ka e li. Chos di chos fet, nou konen gen mon kache freze se bien eme, jenam nan pral voye kob la pou li pou ke li kapap pran taksi pou vin la ka e li. Me nan el voye kob la se nan apre midi, pwiske demwazel la ap vini, nou konen situasyon pe ya pa bon, insekirite, donk demwazel sa ap ge pou domi la ka e li, epi nan deme, la prale se menaj li kanmen. Epi freze se sa ki pral pase nan dosye sa, Demoiselle la fin brè kob la, e pi polisi apre lèl li pa kajwen ni. Tout relèl apre lèl li pa kajwen ni. A la fe misi oblige komi gen moto, li pran moto li deplase la le kay demoiselle la. Lèl rive kay demoiselle, li pa jwen demoiselle. Lèl relèl fom fom resire si poli di o, oh, mèm ap vin la kay ou y fon titan mèm te pa son kote. Sotan de ya, misye pral telman fe kole, el macha tout zamnim ge presyo silte jwentiz fia la kay li, li tap tou ga e seve, li telman misye raj la ne a red nan kol freze se anvi ap tue li. Emi, sotan de ya, komi se moun ki fume, li ra, tou machak galon gaz li, sotan de ya, li sote kay di mazel la. Kay li ki boule ya, divers wazinaj, kom nou konen kay yo se kay ki kole, Ebyen, eh vwazina jo arrive viksim dou chaje bagay yo ki flanbe. La pompye interveni eten et di fe, malerezman demwazel la pedi, tout sa ki te nan kae la, vwase, monsi a te gen dub kle a li ouvel antre il fe kontlo bolan dan, kounya la, la polis pral interveni, e ma rejen gason sa, mette yon kote, paske... Mèm sou gen problem ansama avèk moun Mèm si moun nan gade nou Fò an reta sou livrezon Moun pa ka chwazi vin la Ka li medjife nan Afèl Dok rete konekte ansama ak nou Nap la pou nou pote Res detay pou ou Sou dosye sa Chay sou Sot sou tet li tombe sou zepol, eske n raple nou denye mola ebi Galves ki se prezentateur ti koze nan Panyol nan Radyo Televizyon Karaib ebi jounalisa jwen libeteli apre 9 joul te pase nan baz 400 maouz. Katman nan menm fomi ki te kidnape nan dat ki te 26 novem nan. pa baz kat samar ozo, ebyen yè di manch nan, yo arrive jwen liberasyon. Yo, nou rappele, nou te genyen 3 ti moun, ki genyen 8 l'anè, ansam avèk youn ki genyen 10 an. Donk, frese sebyen emè, ak yon lot, ki te pi aje, ki se etudyen agonomi, graswa rendi yo a diyo, ebyen yo arrive libere yo. Donk, sa kap pase nan peyi da iti, pa piti, moun kap fe, zak malonet yo, kontinye ap ta ebanda. Fwese se bin eme, prezentate rubrik espase sante nan mate karaib ki se dokteur Makenzi Gerye ki te reziste ak yon tentatif de kidnapin ye samdi ya. Ebyen nan yon eta kritik, li te preyon bal nan kou, dokteur akidwe preyon avyon ambulans anijans pou Miami epi lopital la mande yon gwo magol ajan pou l kapab operi. Etan diske... Dokte a, pa gen ma go la jan sa. Bon, an tou ka, ou menm ki ta reme solidarize ou ki ta reme ede, ou kapab pou te kole. Men nume ou kont banker Unibank Klinik la. Mwen se Dokte Gerye Makenzi, kont ki an goud la, ebyen nume ou ase 210-10-21-15-45-805-210-10-21-15.

813. Ou menm ki ta reme kolabore pou ede doktea nan operasyon se sou numero kote bankersa ou kapab kite yon ti bagay kon sa kom nou kone. An pilme chay palou pou kapab arrive kontribye pou operasyon sa kapab pase bien. Frense se bieneme, bienveni nan Haiti la Republik de Coquin. Ti bagay ki ekstrememen komplike. <laughs> Frense se bieneme. Yon bandi. Kimbe yon polisye, li ouve lan ba baton. Oh, mwen <laughs> bon sezi. <laughs> yo bon yon bonzi kimbe yon polisye freze se, li ouve lan ba makak. E pa ti baton yon baba yon polisye, non. se pa blag nou freze se. Sak pase. Hmm. Bonzi ya, tena garda avu. Polisye atou, dok myon operasyon la polis mene. Ti polisye ya, tena zak malonet, yon arrive aretel. Là, monsieur est en dedans de la rue, il a vu bas policiers à Là, on la posé la question, qu'est-ce qui s'est passé qu'il faut battre les policiers comme ça Il dit, non, monsieur c'est dans la même bande ensemble avec nous qu'on opérait. <laughs> ah, <laughs> a <laughs> dit, e, monsieur, donc monsieur c'est même clan, même groupe, dans la même base, ils ont opéré ensemble koun ya la, yo fin pram, misi al fe erel, kite yo pral, tou sotan deya, padan misi e debake nan komisariya, sotan deya, li kebe polisiya lou velan ba ma kak freze se. A, il a komplike. <laughs> a la traka, papa. Donk, mwen pwese lap impotant, oui, pou yo repanse sou dosi la polis la, lap impotant, me zami, pou yo strukture la polis, lap impotant, tou pou yo foun rekrutman an dedan la polis la, a ye trop vie bagay ka pase an dedan en stiti syosa. la polis ap fe kouveti pou gang, gade nan, yon ap opere pou yon, yon ap ramase et setera, yon ap fe kidnapping, tout vie koze sa yon. Donk, la ap importan, nou selman pou chanje uniform la polis la, sebyen, men chanje uniform nan pou koujom solusyon, kabouke chanje uniform sou chanje, paske kote wap chanje la, moun ki plase pou destabilize institisyon, la ap toujou joun toal la tou pou lachete pou lkou di uniform nan. Men la ap importan freze sebyen eme, pou ou mwen nou an 21e siyek goun sistem nan tout uniform la polis ou mwen goun kamera pou konen akile ke ote komanse travay akile ke wap fin travay e kote ometo la se la pou rete ou ka sezi wage den nek kap travay la nan kwa debouke epi getan jis nan gran avini brale ou fraze se bien emi donk an se sens la trez importan leke polisya li men li ge kamera nan uniform ni, lè sa wap ka kontrolel, a se son institisyon gen, nou pa ka fel vay ke vay. Nou pa ka fel kom si nepot koman. Son institisyon ki plase pou mette sekurite nan peyi ya. Komo an ka kompren freze -se, se, pou yo arete yon moun non koze lou, chlel rive nan gada vi ya, oman di kebel li ou velan basou flet. Poze bandi kesyon, l do kon sa, misye son bandi liye, tou l konen l kon vole, l ten nan menm klan an sa makli. Men se kwa l istwa? Sa ou pa suppose repete, sa ou pa suppose fete, nespa? Ebyen, la important pou ke, mes ami, inspeksyon general repense, l etat a isi repense pou polisye yo, dok fok yo foun rekoutman, fok yo pase yo egzame, fok yo suiv polisye yo pou konen ki esk ki nan vie koze, a ki esk ap fet ravay yo egzatman. Pase mèm sou tan de la polis nan tout vie ko zelouche, gen gren ki bo ande dan la polis la. Se vre ke lò non institisyon ki chavire tèt an ba, avon resi jounen bo gren nan, lakman de pou fè an pil egzersis, lakman de pou tri an pil. E lak important pou yo repanse bagay yo, pou o mwen la polis la gen kamera sou li, Wap suveyen nan telle a telle, ebye polisye atal travay, imediatman l fini. Donk la le laka e li, men wge kontrol sou li pandan ke li tat travay la. Sa trez epotan, paske nou baka go institisyon, tout moun fè sa ou vle la dan. Donk franschman m kon ap pose tek mwen kesyon, koman yon polisye sentil lel bral mare yon polisye pare li, ki nan w koze louch. Koman polisye sa yo mette an bakod la sentil, lèl wè sou moun ki te nan akademi mèm javel, kap mette lè an bakod pou volop, pou visye, pou kidnape, etc. Dok fwese se, se bien eme, nou kapab kompren sensasyon. Bienveni nan Haiti, peyi spesyal. Alat ka kabou la vek Haiti, papa. Eske nou kon negop pil nek ki viktim de bagay sa? <laughs> ou rete la kay wè pi menaj wè lo, ou li djou vin kote mè? Lo vin kotel, ebye, semen mouman freze se, ou tan de pot feme blou, le pot feme, e pou tan de papa fom nan kap vini ansam avek yon paste, pou vin marye ou. A ve di, yon marye ou a an bout kanso, sou te ki pata alon long sou ou okay, keme, jou swa sa manchet file ou pa ka soti yon marye ou konsa. Gen nek mwen konen yon marye ansam avek, bok se sou yon freze se, yon fopre fom nan, konsa. Ebi fwese sebyen so eme, imaj san ap gade la, jen ga son sa nou ka pa brekoman cheveli, nou ka awe son bout pantalon k sou li. Si fwem nan debake soti al etranje, li evite l nan yon mariage. Kom eto do ne, misye son jen blode kap kal ekol, misye mette bel bout tenis li, bel bout pantalon ak mayo l sou li, biye sep li debake l eglise la. Lelvin nan mariage fwese sebyen so eme, o oh o, oh, Se gade l gade fèm ap vini ansam avèk voal li nan tèt li, gro rat blan li sou li, ebyen se marye l vin marye. Marye fèm, vin marye. Sote de ya. Kome te dene misye deja la. Jan pa ran fom kope. Jan zan mi kope et setera. Nou ka pa boue ekspresyon vizaj misye. Li pa kontan sak paz ria. Men yo fure kod lan an kou misye kanmem. Ebi sa ki pase misye gen plus pase 3 an. Debile reme an, ansama avèk demwazel la. A chak fwa demwazel la pale e bi, l de dosye maryaj. Ebi lonti jan ap fè retisans. E non sèrman sa tou se jen fom sa ki al etranje. Ki arrive fè tout bagay pou misye. Ebi a chak fwa demwazel la. chaque fois arrivé dans kafou mariage, il l'ira à l'école. Et bien, frères et sœurs bien-aimés, fom nan prendre de décision, Jos débarquer, préparer l'église, etc., décoration, il faut assister à assister nos mariages, et puis c'est là qu'il les Se li menm ki tap vin mari. A la traka papa, koken yon tout kote, wifreze se. Gede ner, mbakache dou, menm sou te kole zambotet li, ou te komanse rachel li tap dou, mpap mariye paske, ou pakadi manye, ou jos invite mnon mariye, epi, epi lem rive wap di mkonsa, ou oh, oui, wipaste aptanman, etsetera, tandiske mwen menm mbatge kondisyon sa ansam avow. Or, le de moun ap mariye, se konsantman tou de. Donk ou pa ka pren desisyon pou kontou e pou vini wap di me bak gade nan fure nan dwet ou ou se madan mwen, sa ne se fe pa. En tou ka, mesye, pren prekosyon paske medam yo de nou jou, <laughs> yo pa jwè nan la riyay, yo pa bay blag, dok yo ka evito nou fèt depi sotan de ya se fiyanso ou vin fiyansé. Pren prekosyon poden fè danè sa. Mwen jou mersi paske ot ap suiv avèk. Atensyon, e mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen pralè, map kito, non bra pa pa mounje paske seli mèm sel ki kapab proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjou, bonsoi tout moun. Non pa mse fou kon ap kwaze nan lot videyo. Ou revoar, a la pochèn. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito na bra pa pa bodje. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.